ke misye avèk Kenneth Martin chita bwè kleren yo semèn nan. Aprè sa ou pa wè ko yo, sa vle di Kenneth Martin se konseye chèf gang baz Galil la k rele Michel Martelly. Men ni. On peyi piti l ye, men yo fè l soti la pou l ap vin lave tèt li, l pa nan touye. Depi lè m te chwazi l la, kòman yo te chwazi? Tout asosye w, tout bon zanmi w, tout bon patnè w, tout nèt enkli nan asasina yon prezidan epi w pa konnen w menm, enben nèg sa yo menm, nèg sa yo menm patnè w pa t ap patnè yo. De fason otomatik Dimitri Herard t ap, ou t ap mete yon manifestasyon deyò tèt chaje. Men kote m t ap wè w pa nan asasina Jovenel. Ou t ap mete yon, ou t ap fè peyi a, ou se yon ansyen prezidan, ou te chwazi yon nèg, nèg yo touye l nan men w la, ou t ap met nèg sa yo anndan Petyonvil tèt anba. Ou t ap met tout militan PHTK deyò, ou t ap met tout militan jovenelis yo deyò, ou t ap bloke peyi a, paske w t ap mande jistis pou prezidan w te chwazi a nèg yo touye nan men w. E sa w t ap fè? Bon nèg ou mete, nèg ou ki patnè w, chèf INGPN, asasine Jovenel. Medam, mesye, mwen menm John Colem Morvan voye nou al Kanapevè. Avan asasina Jovenel Moïse, mande konbyen vizit Jaar, Dòdòf Jaar, fè ak Dimitri Herard nan menm machin, y ap mache nan zòn nan, menm nan mache a ansanm. Al mande moun Kanapevè, konbyen fwa avan, anviwon 10 jou avan asasina Jovenel Moïse, mande yo konbyen fwa yo wè Dòdòf avèk Dimitri Herard ansanm Kanapevè. Y ap di w yon nonb de fwa ki enkalkilab. Di tèlman nèg yo ansanm maten, midi, swa, y ap prepare asasina Jovenel la nan Kanapevè kay Dimitri, y ap moute kay lòt, y ap moute kay lòt, y ap mache tout nan lari ansanm. Al mande. Menm Michel Martelly sa a, al mande sa Badio fè pou li, pou asasine nèg ki gen dosye dwòg Akra a. Epi menm Badio sa a asasine Jovenel Moïse. Al mande kisa Kiko ye pou li. Y ap di w bòfrè l. Ou wè jan w nèg koken, jan w nèg rize. Al mande l kiyès ki met lagè sivil anndan palè nasyonal. Al mande l tou Vladimir Paraison, Léon Charles avèk Dimitri Herard ki t ansanm 2 zè di maten. Lè lòt patnè ki chèf operasyon palè nasyonal la parèt, li jwenn tou lè 3 nèg sa yo, yo kwaze lè bra, epi machin diplomasi, kò konsilè menm ap soti. Kò konsilè ap soti. Epi vagabon sa vini, l ap vin fè ti videyo tou pè, paske l sot chita ak Kenneth Martin, yo sot bwè kleren, mèkredi a m te di nou sa, epi yo di, a, prezidan n ap bezwen w, paske la, ou poko mouri nèt, ou ka fè yon regen, ou ka fè yon gen politik ankò, ou ka fè yon retounen, fò w fè yon ti, tout de tanzantan fò w fè ti nòt soti, ti nòt soti. On nèg pa pale de Jovenel depi 200 zan, li pa janm mobilize peyi a